antre paradi a talè a. Ou pa vle ban m fanm mwen, ou pa vle ale w menm? Non. Anben ok, m ba nou. M pa t prete w li, non, m pa t ba ou li. M pa t prete w li, m pa t ba ou. Rele anmwe, remèt mwen fanm mwen. Rele anmwe, woy, woy, remèt. Pa zon zon ap chache Doudi menn. Sot kwaze a misye a fanm nan la menn. Sa k pase? Bon, se ou menm ki te prete nèg la. Li pa vle remèt mwen li. Ti manzè pa vle vini tou. E mwen menm ti manzè m pa vle kite l baz. Se love li bay manzè pase w plis non. E sa m mande manzè di ou jwenn plis love nan men misye menn. Sa w ap fè? W ap ede m menn? Sa m ap fè a e nan men w li ye, m pa annik foure kò m nan yon bagay konsa san m pa gen jesyon non frè. Ki fò bagay? Ou pral ede m fè yon bagay menn, w ap bagay men aprè sa se m viktim. Ki ou pral viktim nan menn? Gon lòt patnè, nou 3 prale ba tcheke lòt misye. Frè, m pa janm fè anyen san jesyon. An men ok, m ap jere w menn, nou pral tcheke yon lòt patnè la, nou pral tcheke l nan mouda misye menn. 20 000 pèso ban mwen. Wi menn, ann ale menn, m pa gen pwoblèm, m ap jere w, ann ale papa. Ou ban mwen, konsa se pa m negosye chwa m. Nou mèt pale, sa p ap fè m way. Konsa se pa m. Yo, kote m pral la menn? Ann tou pale. Sa k pase? Wè m sot kwaze w. Ou gentan deplase menm. Ou pa janm wè ton kote non menm. Baz, m ap tcheke menn, m ap chache baz, m a la rechèch menn. A la rechèch, gad figi misye menn. Se pa m ap chache. Baz, fanm sa, nou di ap manje fanm sa nèt. An men, e sa m vin fè la? Men misye konn kou a, konn kou a jwè. Vòlò a ka konn kou a, e konminezon li menm a Doudi wi baz. Sa k pase? Lè nou vin deyò la, m jwenn a Doudi frè m. Ou ale de metye fanm nan ba men misye menn. Oh, non, mwen, 2000 pèso baz, ou fou. Sa m te di w, pa gen anyen isi a la, pa gen jesyon non. Ya. Pa gen jesyon yo ye frè. Mesye, m ap, m pa gen pwoblèm, m ap vide kòb sou nou, bon m gen kòb. M ap vide kòb sou nou. Ou di. Nou prale. Non, misye avè m, nou pral dèyè, nou pral dèyè fanm nan avè m nan men misye, paske fanm nan. Kòmsi, èske ou kwè nou di deja? M wè l. Kisa l di w? Li di m, oh wi, fanm twò dous, li p ap ban. Wè misye vin dèyè w talè a. M pa t di w sa? Sa vle di misye mèt vin dèyè w la ankò, n p ap ba yo non. E menm ke misye ta pran w, ou pa bezwen kwè w ap ret a misye, m ap vin dèyè w. Sa pral depan de jan sitiyasyon an, ou konprann? An mwen, fanm nan tou di, oh wi, li p ap vin jwenn mwen, bagay sa yo, mwen m bezwen fanm nan. Bon, m ap bat Doudi, ban mwen. Doudi w ap peye m baz. Oh oh, sa m gen m p ap peye w la menm. M di w m ap peye w, w ap mande si m ap peye w ankò menm. Enben, kot misye ye la? Misye, m kwaze avè l, men m pa konnen si l deplase, n ap kwaze avè l kanmenm. 2000 pèso baz, ou si w ap peye m? Wi. Jan m ka fè yon biyè la, n ale. Ann ale baz. 20 000 pèso m nan, w ap tou kale m te vin fin ba w la, w ap tou kale m kè langèt la, ache. Se paradi sa vre m p ap sot ladann vre. M tou al jwenn Bondye. An an. Hein? Sa poze si Bondye ap resevwa w. Jan de paradi sa m ta rantre ladann, panse Bondye te ka revoke m ankò? Oh, ka tou nou baf wi. Non. Paradi sa e mwen pou k jere l. Si m pa ka jere l okenn nèg p ap ka jere l ankò. Oh sa. Wi mesye, depi misye fè sa bay, nou p ap kite fanm nan non papa. Pou kòb brase m p ap nan langèt a misye baz. An ben ok. Se pa ka annik mande w prete yon chòt li ye wi mesye fè sa. Mòl, e n ap pase nan restoran, n ap fè ti manje. N ap tou pase nan otèl la tou? Alèz cheri, ou konnen paradi a fò m antre ladan l. Yo yo, m rive sou w m te di w m t ap tounen bak atis. Oh mesye sa k gen, sa m gen avè l? Fanm mwen m vin dèyè men yo pran. Mesye fò m esplike nou yon bagay. Sa w ap esplike? Yo men w ap tounen. Vini! Kanpe la. E poze la, poze la w ap fè. Mesye, e, talè, talè, mesye. E talè misye prete yon fanm ba epi nou kenbe fanm nan. Mesye, ok, ok. Ok, li te prete m. Tande, ban m esplike nou, mesye. Ban m esplike nou. Nou pa bezwen kenbe misye, tande. Lage misye, lage misye. Ban m di w, talè. Pa bay misye fon, pa bay misye. Prale! Ou prale? Nou ka konprann, pa gen moun k ap travay pou y al nan lanfè. E ou menm, e chenko pou yo boule, ou lanbisyon sa ou genyen. Si jwenn paradi a, mesye, sa vle di w ap kite paradi. Tande, tande. Misye, men misye pa update men, 2021 yo pran twòp fanm, remèt li bay. Kite m di w byen. Èske si w gon pa. Bese vwa zanmi, bese vwa l ap pale vwa. Ok, ok. Si w gon paradi zanmi, èske w ap prete nèg? Èske w konnen gen nèg k ap travay pou ou? Non, nou nan 21èm syèk baz. Ou wè demwazèl sa zanmi? Li gon paradi nan vant janm li. Tande, sa vle di ou panse m t ap kite paradi a ale pou m al tonbe nan lanfè mwen menm? M pral di w yon grenn bagay ou poko janm konnen menm. Avanse. Lè ou prete w, ou nan, ou nan, prete w la ou menm. Nou nan 2021. Ou bay misye respè. Non, li di m konsa li vin dèyè manzè nan men w, ou p ap bay manzè. Ou p ap bay. Pou 3 zèdtan yo prete w yon fanm baz. Ou p ap ale ou menm. Pe la. Ou ka bay moun 5 minit. Pe bouch ou la. Èske w tande byen? Ou tande byen? Misye pa ka bay 5 minit. Ou tande? Mwen m ap bay 10 minit dafile. Ou menm ki pran, ou menm ki pran menm ni. Vin ba l. Non, non, pa ba kou, pa ba kou. E misye menm ki ba l wi. Wi men, misye. Nou pa ba kou! Mesye, pa gen pwoblèm. Jodi a la. Non, non. Pa gen pwoblèm. Nan figi w la ba w lanbisyon, m pa boule yo pou ou. Fanm pa fanm. Fanm pa fanm. Fout kou ale. Deplase, deplase. Vakabon. Ok, mesye. Mèsi anpil. Respè pou nou, mesye. Respè, respè pou ou tou, frè. Mwen menm lajan bòdè. La misyon fin akonpli, patnè. Fè dlo koko a ba nou. Kounya la, ou wè menm? Yo tou papa. Yo tou papa. Kisa? Yo tou papa. Wè m ta bay moun 5 minit mwen, lè fini tou, e mwen te di ou te bay mwen. Zanmi, kale m lajan bòdè. Ay nan moun dò baz. Kale m lajan mafya. Blòdè, blòdè l ye. Mesye men, n a tcheke m pita pou kòb la, mesye. Pita kilè baz? A kilè pou yo tcheke w la? N a tcheke m kilè? 5 è m ap met sou li. Yo 5 è, pa vre? Wi, 5 è, m ap met sou kòb la. Zanmi. Ou wè frè a sa si w pa peye m? Oh. Wè sa? Ebyen k ap konnen bòdè. Mesye, nou genlè pa update menm menm. Pa update. A 2022 a p ap pran nou konsa non, mesye. Ou ta di m pa update, men fanm ou nan men w. Nou sot nan 2021. Ou vin dechouke nan lè a, men nou ba w fanm, nou vin tcheke fanm avè w. Nou sot nan 2020, nou poze a 2021, nou a 2022 a p ap pran nou konsa, fò nou update. M ta bay 5 minit mwen epi Fèmen bouch ou menm, ann ale. Si m konnen m pa t prete misye ou menm non, ann ale mwen. E ou k pou jere sa tou wi, san bann. Ou pa gen andirans? Rele anmwe.